Welcome to Afro Dance IT. Oh masè kòman w ye sa kap fèt? Ah fò pridan nan wout la papa, sa k pase la yèn nan yo devan la yo fini nèg la yo make yo jilèt anpil wi. Paske bagay sa pa make nan vizaj non nèg la te mèt byen frèt byen bèl. Ah si l vle fè w kou l ap fè w kou wi. Ay m ta dwe pridan tande nan lari a wi. Ah bon e kwe sè m ou ye m pa ta vle anyen mal rive w pi ba la m ap rive la m pral achte yon bagay la m ap tounen. Dakò? Pridan nan lari a tande plen blofè nan lari a la. Dakò. Dat m poze la m pa janm jwenn yon redi k ap pase la. M pa jwenn nou la. Pral konble la mantò la tou. Tann youn ap pase la m touye l la nèt. Fout li anpil mantò la. Ey demwazèl. Pale silvouplè. Sa pou fè? A pase non. Si m pat bezwen m t ap rele w. Ban mwen. Non a pa sa pou chita la chita. Chita. Ou mèt chita cheri. M pa yon dyab m pa ka manje w. Kòman w ye? Men avan sa tou, ou ka di m kijan w ye? Non pa m se Kiana Lerner. Lovens Custom, non atis mwen Jacky. Ki bò w rete bò isi an? M rete tou a la. Ou konnen m renmen w menm. E vre? Sa fè lontan m wè w ap pase bò isi a, m apresye w anpil. Ou renmen m? Egzak. Si m pa t renmen w, si m pa t renmen w èske m te ka janm di w m renmen w? M pa kwè sa non. M toujou sou blòf. E pa vre cheri. M pa ka ba w manti. E vre, ou ka bay manti. M pa ka ba w manti cheri. Manti pa manti cheri. Mwen konn etidye anba an. Cheri, menm ke Ayiti la rantre, m t ap prè pou m mouri pou w, m prè pou m pran bal pou w mwen. M pa kwè sa. Bon, m di w mwen, m renmen w anpil wi cheri. Sa m di w la e sa. Si m pa t renmen w m t ap di w m renmen w. E kijan w panse si yon moun pa, ban m di w, kijan w panse yon moun pa renmen w pou l prè pou l mouri pou ou? E pa, m pa ka fè sanblan paske mwen. Mennaj ou? Yo peye m pou m tire w. Kòman tire a? Yeah. Kòm m tande w di w ka pran bal pou li. Ba, e blag m t ap fè bay. Ki blag? Mouri, m prè pou m mouri. M pa fout ou de bal pou m fè blag avè w tou. Non baz, pa fè sa. Non, non, pou m fè de blag avè w tou. Non, pa fè sa monchè. Gad! Gad jan m manke mouri mwen, menm li di fanm nan m prè pou m pran bal pou li. M manke mouri an plas. Bon m ale papa.